Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, se Julie Fody ki antre lakay nou jodi an. Mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi an, se pa ni yon prank, ni yon zen, ni yon istwa, men se yon videyo ki vrèman tris. M ta swete nou gade videyo a epi kite yon konsèy pou mwen, pa dekouraje m. Ok mes amours. Avan mwen antre nan videyo an, m ap pwofite remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la, ou menm ki poko abòne a chanèl la, sa w ap tann pou abòne, m ap ba w yon ti tan pou abòne. Mèsi dèske w abòne a chanèl la, mèsi. Kontinye abòne, pataje, like epi kòmante. Yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. M konnen nou toujou la, n ap sipòte m. Ok timoun, kè m pa kontan jan nou wè m nan la, kè m pa kontan. Mwen potko di nou sa, men m te gen pou m te di nou sa, mwen gen yon bebe deja. Mwen gen yon bebe ki gen 3 mwa, ok. M te panse fè yon videyo a bebe wi, men sa potko, papa l potko twò vle tou, ok. Sa k fè m pa t fè videyo avè l. Mwen gen yon bebe ki gen 3 mwa, sa k vin pase timoun? Mwen pa konnen, paske yo toujou di konsa lè moun akouche, depi w ap bay timoun tete ou pa ka ansent. Men se pa vre paske bebe gen 3 mwa la, mwen menm mwen gen 2 mwa ansent. Wè. Vant mwen gentan vin. Tout moun ban m yon konsèy, ok. M pa vle moun pale lèd anba videyo an pou n ap di sesi. But mwen konnen se pa nou menm ki te voye m, ok. Mwen konnen se pa nou menm ki te voye m. Men m pa vle okenn moun pale lèd di w. But m konnen m se yon jèn fi, ok. Men se pa mwen ki ta vle sa rive m tou. Kòm Bondye fè sa, li konn poukisa l fè l. Men mwen menm, m pa ka di anyen nan sa. Paske se Bondye ki fè afè l jan l vle. Bondye granmoun, li fè tout afè l jan l vle. M ta renmen chak manman ki anba, ki ap pral gade videyo sa, kite yon konsèy pou mwen. Pa ban m konsèy ki pou dekouraje m, timoun. Paske mwen gen yon bebe ki gen 3 mwa, sa k pi grav lan, se pa bebe ki gen 3 mwa non. Mwen gen 2 mwa ansent. Mwen ansent sou yon mwa bebe fèt. M pa santi m ka pale bagay sa yo avèk okenn lòt moun. Kòm nou sou YouTube la, nou se yon fanmi, nou se zanmi. M oblije pale sa ansanm avè nou paske m pa ka kache sa, kanmenm fòk nou te vin konnen, kanmenm nou t ap konnen yon lè, paske m te gen pou m fè yon videyo ansanm avèk bebe nan jou ki t ap vini la yo. Bagay sa vrèman dekontwole m, m pa kwè sa posib pou m fè videyo ansanm avèk bebe. Si nou mande m ni, m ap oblije fè l pou nou, men m pa kwè l t ap posib, ok. Bebe gen 3 mwa, m pa konnen paske m toujou tande moun ap di, granmoun toujou konn ap di depi w ap bay timoun tete ou pa ka ansent, men se pa vre paske mwen menm m te panse sa tou, se sa k fè m pa t pwoteje tèt mwen pandan m te antre nan relasyon ansanm avèk mari m, ki fè m arive ansent la, mwen gen 2 mwa, bebe gen 3 mwa fèt, mwen gen 2 mwa ansent, men vant mwen gentan sòti anpil anpil, m pa konnen si se paske vant mwen te deja gen yon bon ti gwòsè ladan l, ki fè li vin yon ti jan byen sòti. 2 mwa ansent, vant mwen gentan men gwòsè timoun. Bagay lan vrèman fè m mal, men m oblije pale. Si m pa pale l, m ka rete konsa m toufe. M t ap renmen chak moun ki anba videyo an, ki pral gade videyo an, kite yon konsèy pou mwen. Pa di m konsa se pa nou ki te voye m, pa joure m, paske m pa renmen, sa k fè m pa t janm vin fè, m pa t janm fè yon videyo de sa, menm lè nou wè m ap fè videyo, m toujou mete gwo rad sou mwen, ki pou yon ti jan bare sa, se paske mwen se yon moun ki pa renmen moun pale lèd ansanm avè m pou anyen, anyen, paske nou p ap konnen sitiyasyon m, nou p ap konnen kisa m ap pran, paske m se yon moun ki panse anpil, si n ap byen gade la, nou ka wè jan figi m ale, ale, se pa konsa m te vin sou YouTube, nou wè jan figi m vin fennen. Se paske mwen vrèman ap panse, m pa wè mwen menm ki pral k ap chita devan kamera pou m ap di, wo, m gen yon bebe ki gen 3 mwa, lè fini m gen 2 mwa ansent, m santi se yon wont pou mwen, mwen tèlman wont timoun. Nan zòn bò lakay mwen, m pa janm sòti, m pa janm mache, paske Ayisyen yo vrèman pale, ok. Ayisyen yo pale anpil, depi yo wè w y ap gade w latèt o pye. Men m konnen se pa fòt mwen. M konnen m pa ta dwe ansent sou 2 mwa, sou yon timoun ki gen 1 mwa. M pa ta dwe ansent sou 1 mwa, ok. Men se pa fòt mwen mezanmi, pa jije m. M konnen gen anpil moun ki pral jije m. M konnen gen anpil moun ki pral jije m mal, ki pral di konsa ke m pa sipoze fè sa, m pa, e pa mwen ki fè l ok, se pa mwen ki fè l. M t ap renmen chak grenn moun ki gade videyo a, kite yon konsèy pou mwen, paske m nan nesesite anpil, anpil, anpil. M bezwen yon moun pou m pale, m bezwen yon zanmi, m bezwen yon fanmi. Mwen konnen nou se yon sèl sou YouTube lan, m pa oblije kenbe sa pou kont mwen. Ok timoun, m pa oblije kenbe l pou kont mwen. M pa t ka kenbe l vrèman. M pa t ka kenbe l. Chak jou timoun mwen leve m ap kriye. Avanyè mwen t al wè yon doktè. Avanyè mwen t al wè yon doktè, mwen te menm mande doktè an pou l retire timoun nan paske m pa ka sipòte, m p ap kapab. Eskize m si nou wè m yon ti jan. Eskize m se pa fòt mwen, m pa t janm vle rakonte sa, se paske m pa gen ase fòs, m pa gen ase kouraj pou m rakonte sa k pase an, ok. Mwen t al wè doktè lan, mwen di doktè an, li mèt retire timoun nan paske mwen p ap gen ase fòs, m p ap gen ase kouraj pou m ka mennen 2 timoun sa yo, yo de a pral nan yon kay, youn p ap ka ede lòt, epi mwen menm tou m p ap ka travay, paske lè w gen, sitou nan peyi kote m ye an, lè w gen timoun, fò ta gen yon moun ki pou voye zye sou timoun nan. M pa gen ni kouzin, ni matant, ni tonton, m pa gen yon grenn fanmi m nan kote m ye la, ok. M pa gen yon grenn, grenn, grenn fanmi m. Lè fini tou, m te gen plizyè zanmi. M pa konnen si se paske yo wè malè a rive m nan. Yo tout vire do ban mwen. Mwen te gen 3 zanmi, tou le 3. Yo pa tèlman ret sou mwen, yo pa ekri m, yo pa rele m. M rete nan mwen menm, m ap pran soufrans mwen pou kò m. M ta swete ou menm ki gen, ki fenk ansent, ki gen pou akouche, lè w akouche, fè pridan, mete prezèvatif, ok, pou ou pa pran nan menm sa m pran la. Paske timoun, sa k fè mwen pran nan sa, se paske m toujou konn tande. Oh, m ap bay, m ap pale, m ap swe. Se paske mwen toujou konn tande granmoun yo di konsa, depi w ap bay timoun tete, ou pa ka ansent. Se pa vre, paske mwen menm, si sa te yon bon bagay, mwen pa t ap ansent la. Gade. M pa t ap ansent la. Lè fini, timoun, pwoblèm mwen gen ankò, m pa ka manje. Ok. Mwen pa ka manje menm, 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 menm. Si vire tounen m grangou men m pa ka manje. Sa m santi m te ka manje, se fridòdòy, bagay sa yo, men m pa jwenn yo, paske m pa Ayiti, m pa jwenn yo pou m manje. Kounye a la, sa vin ban m pwoblèm tou, m vin pa ka mache anpil. M pa ka mache, m pa konnen si se panse m ap plede panse a ki vin ban m, ki fè tout bagay sa yo aji sou mwen. M pa ka mache anpil. Si m bezwen yon bagay deyò a la, menm frap, an menm tan tou mwen wont pou m sòti, men m pa ka mache tou. Paske pafwa lannwit m konn pral achte yon bagay, nou konnen lannwit pa gen twòp moun k ap tèlman wè. Mwen konn sòti lannwit, m pral achte yon bagay, m santi m pa ka ale non. M santi m pa ka ale. M ta swete nou menm ki pral gade videyo sa a, pou nou kite yon bon konsèy pou mwen, pa dekouraje m silvouplè, pa dekouraje m. M ta swete nou ban m yon bon konsèy, pa dekouraje m. E ou menm ki rive la nan videyo a, m ap tou pwofite di w se yon prank. Moun ki pa rive la nan videyo a, yo p ap konnen se yon prank. Oh, gade kijan m prank nou. Non, nou pa ka ap mande m prank, prank moun, prank moun, prank moun. Pou m pa prank nou. Fò m prank nou timoun. Èske prank lan pran? Èske w te pran? M panse n ap pran kanmenm. Ok? Konbyen moun ki pran nan prank la? Epi tou, m pa vle okenn moun di m konsa s on prank, ok? Depi w rive la nan videyo an, pa di s on prank, di m felisitasyon, di m Bondye konnen, Bondye gran, Bondye ka fè sa l vle, bagay sa yo, ok? Pou yo kontinye. Nou pa di prank, depi nou di prank, efase l, ok? Mete yon lòt kòmantè. E mèsi ansanm a chak grenn moun ki pral gade videyo an, k ap kite yon kòmantè pou mwen. E okrouk, n ap wè nan yon lòt videyo.